Bonjou, bonswa, tou depan de ki kote w ap swiv videyo sa. Jodi a nou fè yon videyo, nou vin avèk yon nouvo videyo. Videyo sa se pou m kapab reponn kèk, m te kapab di kèk fanatik chanèl lan ki abitye achte aletranje. Pase tou dènyèman mwen te gen yon zanmi ke m konn fè fòmasyon pou yo, ki montre yo achte sou Alibaba. Alò, yo te esplike m yon koli yo te voye ba yon sèvis transpòtè, kote sèvis transpòtè a te di yo apati 18 liv lan, alò 18 kilogram, li te di yo men konbyen kòb y ap pote l pou li. Men vwala ke lè koli an rive, yo pa fè l peye pou 18 kilogram nan, olye de 18 kilo a, se yo fè l peye pou 30 kilo. Kòman sa, paske sa li vrèman te deranje l, e sa k fè non sèlman m te ba l yon repons, men mwen te twouve kesyon l lan te vrèman enpòtan pou m pataje repons lan ansanm avèk nou tou, e sa k fè mwen fè videyo sa a, e mwen fè kèk ti, m te kapab di w kèk ti egzèsis pou m kapab montre nou kòman sa fonksyone. Alò, nou prale brèf nan videyo a. Men avan nou ale, m ap mande w, videyo sa yo, mwen fè yo, se, m te kapab di w, se de konpetans avèk eksperyans mwen genyen nan domèn nan ki fè mwen kapab pataje yo ansanm avèk nou. Men yon fason nou kapab sipòte m, se abòne avèk chanèl la e pataje videyo yo avèk kèk zanmi nou konnen ki nan menm domèn ansanm avèk nou, petèt ki kapab enterese a jan de m te kapab di w videyo sa yo. Lè sa w ap ankouraje m, lè m wè anpil moun ap abòne avèk chanèl la, anpil moun ap gad videyo m yo, sa ap ankouraje m fè videyo pi souvan. Alò, videyo sa mwen te dwe pale non sèlman de transpò pa avyon e pale tou de transpò pa bato, paske le pli souvan anpil nan nou gen de seri de machandiz nou bezwen achte pou nou revann, se pa bato a k ap pi bon pou nou, e pa bato a li vrèman m te kapab di w pi ba pri, nenpòt 3 a 4 fwa pi ba ke pa avyon. Men kanmenm, pa avyon an se mwayen ki pi fasil, sitou nou menm ki pa gen gwo lajan nan men nou, e pou nou fè yon CBM oubyen yon palèt. Alò, nan videyo nou pral fè aprè a, nou pral pale nou de CBM nan, de palèt, de tout sa ki gen rapò ak transpò pa bato. Men kounye a, n ap chita sou sa ki gen rapò pa avyon. Sa vle di abòne, pataje videyo yo yon fason e poze m kesyon tou si toutfwa nou enterese ak kesyon sa, avèk videyo sa, e poze m kesyon e di m, reponn mwen, di m si toutfwa èske nou enterese pou m fè yon videyo pou m pale nou de CBM, pou m pale nou de transpò maritim nan, e pa bato a. Si toutfwa nou enterese, m ap fè videyo a toutswit aprè videyo sa, e pou nou kapab pataje konesans lan ansanm avèk nou. Alò, ok, nou prale brèf nan videyo a jan m di nou an. Kisa l ye? Lè ke yon moun w ap transpòte yon koli, gen sa ki rele mas reyèl la. Mas reyèl la se kantite lè w mete pwodui a sou yon balans li peze a. E gen sa ki rele tou pwa e mas volimetrik la. Kisa l ye? Se ke koli sa, se yon koli, se pa sou bay yo pral mete l, wi, y ap pran pwa, y ap pran pwa reyèl la vrèman vre, men yo pral etidye dimansyon koli a. Pase pa bliye lè ke koli sa ou mete l nan avyon, li gon kantite espas li okipe nan avyon oubyen nan nenpòt kote ke w mete l la. Men lè sa, koli sa, pouvi ke li okipe yon ansanm de plas. E anplis, lè sa, yo pa oblije fè w peye sèlman pou pwa. Wi, kounye a, men e pa paske yo pral fè w peye pou tou lè de, non. Yo p ap fè w peye pou pwa e pou dimansyon koli a, men yo pral fè yon etid ant dimansyon koli an, sa yo rele volim nan, e pwa koli an. Sa vle di, otomatikman, dimansyon koli an, li plis, e se li yo pral konsidere. La, sa se, m te kapab di w tewori. Ann pase la dirèkteman kote nou wè souri an ye a, nou prale, sa se de ti egzèsis jan m di nou an, mwen prepare pou nou. La, n ap gade, nou wè n ap konsidere de koli sa yo, X ak Y. Men X, men Y. Sa vle di, sa yo se de koli yo ye. De koli sa yo, an nou di koli X lan, li gen yon mas reyèl. Mas la, an nou di se pwa reyèl. Pwa se sa, lè yo mete l nan balans lan, yo di li peze 440 kilo. Sa se lè yo mete l nan yon balans. Lè yo mete l sou balans lan, li peze 440 kilo. Men lè yo mezire, an nou di, lè yo mezire l, alò, mezi la se longè pa lajè pa wotè, li bay yon volim de 4 mèt kib. Sa vle di, volim nan se 4 mèt kib, men pwa l, sa l peze a, se 440 kilogram. Sa vle di, si m ap voye yon koli ba ou, ou mande m konbyen l peze, m ap di w koli m nan li peze 440 kilogram. Men si w mande m volim li, m ap di w 4 mèt kib. Kounye a la menm, nou genyen koli sa ki se Y la. Y la li menm, mas reyèl la se 560 kilogram. Enben, 560 kilogram. Men volim li se 2,8 mèt kib. Alò la, si nou konpare la, nou mete koli sa sou yon, kòman m te kapab di l, sou yon balans, li ap peze 440 kilo, e tandi ke koli sa, se vre ou wè l parèt pi piti, men l ap peze 560 kilo. E kòmsi m te kapab di w, sa, kò sa li gen ladan l se koton, epi sa, li menm, li gen ladan l se fè. Sa vle di, se vre li parèt pi piti, men li peze plis. Men kounye a menm, sèvis transpòtè ayeryen yo, kisa yo fè? Yo di yo p ap teni kont sèlman de pwa koli a, de pwa reyèl koli a, men y ap teni kont tou de volim nan, kantite espas li okipe lè yo mete li nan avyon an. Kounye a la, kisa yo fè? Alò sa se yon fòmil ki egziste ki di w, pozon ke yon tòn, alò se yon tòn egal a 6 mèt kib, men yon kilogram, yon kilogram li egal a 6 desimèt kib. Kounye a la, nou pral itilize fòmil sa. Kounye a la, kisa nou pral fè? Nou pral chèche mas de taksasyon an. Alò kisa li ye? Se ke avyon an li p ap takse nou sèlman sou pwa reyèl pwodui a, e pa, alò, ban m pa di sèlman, li pa pral otomatikman vin takse nou sou pwa reyèl koli a. Sorry, e pa sou pwa reyèl koli an sèlman yo pral takse nou. Men se pito, m te kapab di w, yo pral takse nou non sèlman sou pwa reyèl la, e alò, yo pral fè yon diferans, alò, yo pral fè yon diferans ant pwa reyèl la e pwa volimetrik la. Sa vle di, yo pa pral teni kont koli sa, li peze 560 kilogram, an nou di, pozon ke y ap pote chak kilogram yo pou nou a 1 dola. Alò, 1 dola, se t ap 560 dola, yo pral pote sa, epi yo di sa se 440 kilo, y ap pote l pou 440 dola. Non, e pa konsa yo kalkile l. Kounye a la, kisa yo fè? Yo pral fè yon diferans ant pwa volimetrik pwodui an e koli an e pwa reyèl la. Kounye a, etandone ke nou te deja poze fòmil sa yo, se ke yo di nou se 4 desimèt kib. Alò, sa k fè nou pral itilize 4 mèt kib lan, e paske nou gentan konnen, e nou pral pran 4 mèt kib sa, nou pral konvèti l an desimèt kib, paske la yo di nou yon kilogram, paske sa nou bezwen an se kilogram nou bezwen. Etandone ke yo te di nou yon kilogram egal a 6 desimèt kib, kounye a nou pral pran 4 mèt kib sa, nou pral konvèti l an desimèt kib, se sa nou fè la. Lè w pran 4 mèt kib, ou fè tablo a mèt kib, desimèt kib, santimèt kib, milimèt kib. Lè sa, lè w konvèti 4 mèt kib lan pa 4 mèt kib an desimèt kib, li ba w 4000. Enben, 4000 sa, se li nou pral itilize. Nou pral itilize l, sa k fè sa, paske yo t ap, ok, nou itilize 4000 mèt kib sa. Nou di se, etandone ke mas de taksasyon an, se pwa volim, se volim nan an desimèt kib divize pa 6. Divize pa 6, lè sa, ou vin jwenn yon mas la la, li vin egal a 666,67 kilogram. La, kounye a, men sa w vin jwenn la. Poutan, mas reyèl la, se te 440 kilogram, men la, lè w vin kalkile mas volimetrik lan, li vin ba w 666,67 kilomèt kib. Kounye a la menm, kisa yo fè? Yo di w donk, 666,67 kilogram, li siperyè a 440 kilogram, enben, sèvis transpòtè a, li menm, li pral konsidere 666,67 kilogram nan. Sa vle di, 440 kilogram nan, se pa li l pral fè pri a pou ou. Li pral fè pri, li pral fè yon pri pou 666,67 kilogram nan ansanm avè w. Donk, e la, nou poze la, nou di, bon, etan done ke sa, pwa volimetrik lan, se li menm ki siperyè a pwa reyèl la, donk, yo pral takse w sou pwa volimetrik lan ki se 666,67. Men si pwa reyèl la se li ki te siperyè, yo t ap takse w. Ann ale la sou pa Y la. Nan pa Y la la, nou pral wè se pwa reyèl la se li ki siperyè, se pwa reyèl la yo pral takse w lè w poze fòmil la la. Ou wè mas reyèl la pou koli Y la, se 560 kilogram. Se vre ou wè l parèt pi piti, men l peze plis. M te di nou sa deja. La, volim nan se 2,8 mèt kib. La, kounye a, nou prale la nan mas de taksasyon. Kounye a, pou jwenn sa, m te kapab di w ki mas oubyen pwa yo pral takse w la, se ou poze menm fòmil lan la, 2,8 mèt kib. Lè w konvèti nan desimèt kib, li vin ba w 2800 desimèt kib. La, ou poze fòmil lan la, M egal se 2800 divize pa 6, se lè w pran la, li vin ba ou yon kesyon de 466,67 kilogram. Donk, 560 kilogram ki se pwa reyèl la, li siperyè a 466,67 ki se mas volimetrik lan, pwa volimetrik lan, se ke, etan done ke ajan, m te kapab di sèvis transpòtè yo, kisa yo pral fè? Yo pral konsidere pwa reyèl la nan sans sa, mas reyèl la, se li yo pral konsidere. Poutan la, ou wè mas reyèl sa, se 440 kilo, men yo pa konsidere l, yo konsidere se pito volim nan, paske volim nan li siperyè a sa. Lè w pran rezilta volim nan ki se 666,67 kilogram nan, li siperyè a 440 kilogram, se sa k fè yo konsidere l, epi yo pa konsidere pwa mas reyèl la. Men la, ou wè, se reyèl la yo konsidere, paske pwa reyèl la, li siperyè a pwa volimetrik la. Alò, m panse ti videyo sa te kapab, ta sipoze edifye nou, sitou nou menm ki nan domèn biznis sa. Lè sa, n ap ka kalkile, e lè nou fè yon kòmand nan men yon founisè, n ap ka toujou mande founisè a, non sèlman pou l voye pou nou, li te kapab di nou pwa koli an, men fò l voye tou dimansyon koli an. Otomatikman, nou gen dimansyon koli a, lè sa nou kapab kalkile volim nan, e lè w kalkile volim nan, w ap gentan gen yon, m te kapab di w, yon apèsi de konbyen kòb ou pral peye pou koli sa lè ou voye l ba yon sèvis transpòtè pou pote l ann Ayiti oubyen Etazini, nenpòt lòt kote pou nou. Deja mèsi a nou tout ki branche e ki te pran tan nou pou nou gade videyo sa. Pataje l avèk yon zanmi ou pwòch ou ki enterese a menm domèn ak ou e tou pa bliye poze m kesyon èske ou ta swete nou fè menm egzèsis sa pou ou pou lè w ap transpòte yon koli tou pa bato. Deja mèsi tout moun a la pwochèn nan yon lòt videyo. Si tout fwa nou te enterese nou poze kesyon dakò pa gen pwoblèm m ap fè sa pou ou. A la pwochèn nan yon lòt videyo mèsi.